Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. On est donc le 27 décembre 2022. Nou pral antre la nan kèk zòn nan Pòtoprens paske bagay yo vrèman difisil. N ap fon ti retounen sou batay ki te genyen yè antre lapolis, lame avèk bandi ki sòti Kanaran, ki eparpiye o nivo de Bon Repo. Bandi sa yo vin rive yon kote yo fè yon jès oubyen yo antreprann yon demach pou kapab simen konfizyon. Dezyèm bagay la nou pral fè yon ti kout je nan mòn kabrit paske nou te voye yon dwòn anba mòn kabrit ebyen te gen dezòd ki fèt. Epi Kanaran toujou gen pwoblèm piske gen yon chofè ki asire transpò Pòtoprens-Hinche. Chofè sa li menm ta sanse pèdi lavi l paske bandi yo te an fureur. Yo rele li, yo kanpe l, li pa kanpe. Epi si nou fè yon ti kout je nan peyi Etazini, fò n di ke gen yon bon pati nan peyi Etazini ki m ta kapab di anba glas, anba tanpèt de nèj. E sitiyasyon sa plonje anpil moun nan fè nwa piske E li vrèman difisil, yon grenn egzanp, menm chòv souri pa kapab reziste, yo tonbe. E le plus dur dans tout ça, moun yo bouyi yon dlo, yo voye l anlè, avan dlo sa desann, li fè glas. Nan va konprann. Sa vle di, Ayiti li menm, li gen pwoblèm pa l wi. Bandi ap ba nou pwoblèm. Nou gen tout kalite pwoblèm. Gon nivo fredi a ye nan peyi Dayiti, nou konn mande, èske n ap mouri? Men sa k ap pase nan peyi Etazini. Ou wè moun ki nan peyi Etazini an kòmsi ki di w ki ta renmen vini ann Ayiti. Ou wè sa k ap pase nan tèt li. Ou wè li nostaljik kòmsi desanm rive pou wè Ayisyen pa ka antre lakay yo. Gade sa k ap pase la a. Hein? Sitiyasyon difisil. M te kòmanse avèk dosye sa, m ap kòmanse nan entènasyonal. Apre sa pou m vini nan peyi Dayiti. Hein? Nou rive nan yon moman kote ke tanperati lan li mwens 17 degre. Sa vle di bagay la rèd, moun yo rete kwense nan yon ayewopò, yo pa kapab soti paske pa gen vòl, tout avyon klouwe nan blòk sila a, pa gen elektrisite, ebyen, pa gen travay paske ou pap ka soti pou al travay. Tèlman gen glas nan lari an, moun ki ap kondwi machin yo, ebyen, machin nan pati al tonbe yon seri de kote ou pa menm konnen. Tout rivyè a fè glas. An e konsa moun ap viv la nan peyi Etazini. Tèt chaje. E nou gon bon ti peyi nou menm pou n ta pran ka li. Hein? Nou pa konnen Ayisyen si n met tèt nou ansanm, si n jere peyi sa, n ap tèlman gen touris ki vin lakay nou. Rezoud pwoblèm ensekirite a. E sa pou n just fè depi n rezoud tout pwoblèm sa yo, ebyen n ap gen moun ki vini lakay nou. Antouka mwen m panse ke bagay la pa kapab kontinye konsa. Lè w ap gade yon seri de peyi, y ap mal fonksyone, yo pa kapab fonksyone. Kwak yo genyen bon jan estrikti lakay yo wi, men gon bagay yo manke. Nou menm nou gen tout bagay yo wi. Nou gen tout bagay yo. Sèlman nou bezwen bon jan dirijan. Nou bezwen nèg ki pou depoze zam. Oubyen nèg ki gen zam nan men yo pou yo di, an nou sispann fè krim. Bon, e petèt ke na va ba ou plis detay sou tanpèt de nèj sila a, nou just pase a pye jwen sou li, e anpe pli ta nou kapab vini avèk plis enfòmasyon. Kwadèboukè, anba mòn kabrit, e kanaran. Bagay la rèd nan kanaran bon repo. Tout 27 desanm 2022 an, sitiyasyon an toujou konplike. Il y a quelqu'un qui m'appelle là-bas pour me dire RL Prod, mwen rete anba kabann toujou. Paske bagay la rèd pou mwen. M pa kapab sòti. Bon repo, tèt anba. Tande byen, nou konnen ki sa k te pase yè. Yè gen yon sitiyasyon difisil ki oblije tout moun plonje nan enkyetid total. Lapolis ap pete bal. Gon enfòmasyon ki vini ki fè kwè gen moun ki mouri, se antèn nèg sa yo menm yo te al voye sitwayen sa fè epi lapolis tire l. Nèg yo gon baz yo vle mete bò pòs la, tou pre pòs la. Epi batay la ki kòmanse nan Kanaran, nèg yo vin gaye. Lè nèg yo bezwen sanble nan baz. Dayè, premye eleman enfòmasyon fè kwè nèg yo te vle pran ti pòs Kanaran. A, lapolis met pye l atè. An granmoun! An granmoun! Epi nèg yo menm la a, yo pral simen konfizyon. Paske pandan batay la rèd lan, nèg yo al mete dife nan yon ponp gaz. Hee mesye oo! Nèg yo pa al jwe non mesye. Bandi yo al tante pran pòs Koray lan. Rapid vit, bakòp vini. Ebyen, fò n di ke yè swa, aprè tire a gen yon bis ki fè aksidan. Ban m ba nou dosye yo youn aprè lòt paske m pa vle pèdi nou. Tande byen, batay la kòmanse. Nèg yo al mete dife nan yon ponp ki tou pre a pou kapab simen konfizyon. Te genyen yon seri de polisye ki nan zòn nan. Polisye yo tou pete bal. Sa w tande a la se poto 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 poto. Si lapolis pa t rele lapolis, li pa t ap kab pran kontwòl sitiyasyon an paske menm lè w tande nèg sa yo, y ap simen latèrè nan mitan popilasyon an men Lapolis gen plis adrenalin pase yo. Lè lapolis yon kote, bal mèt ap fèt agòch, adwat, se lapolis ki pou pran kontwòl sitiyasyon. Sa kapab rive yo kouri dèyè lapolis. Sa kapab rive paske e zam yo siperyè ak zam lapolis. Men, si tout moun gen menm zam nan men yo, ekoute, depi lapolis yon kote, se lapolis k ap pran kontwòl sitiyasyon an paske lapolis li menm li pran fòmasyon. Òmi Barbecue, lè Barbecue yon kote, si Barbecue ap tire a la polis, ebyen bagay la kapab pran anpil tan paske se yon polisye ki vin rebèl. Eske nou konprann? Osi senpl ke sa. Kounye a la, sa k fin pase la, nèg yo di sa pa ka fèt konsa. Bon, e nèg yo pral pase a laksyon. Hum! Ebyen, gen yon chofè ench ki mouri. Sa fè m mal, paske. Nèg yo mande misye pou l kanpe, li pa kanpe. Men jis avan m ba nou enfòmasyon sila a, m ap mande nèg Kwadèboukè yo, please les hommes de 400, please les hommes de Vitelhomme, bay yon ti pasaj nan Kwadèboukè. Tanpri, bay yon ti pasaj sou Kwadèboukè, paske Kanaran tèt anba. M pa konseye pèsòn moun al pase nan Kanaran. Èske nou konprann sa m di nou an? Mwen pa konseye pèsòn al pase Kanaran. Men gen yon lòt pwoblèm wi. Pwoblèm nan se anba Mòn Kabrit. Yon chofè wotasyon, misye tonbe tèt nwè. Tande byen wi. Enfòmasyon an se Klendèy ki te lage li. Un chauffeur de la compagnie rotation décédé à bon repos hier lundi. Malgré les fêtes de fin d'année, les bandits ne chôment pas. D'autres personnes blessées dans cet autobus, selon les riverains de cette zone. Donk, se yon enfòmasyon ki pa t genyen twòp eksplikasyon ladan l. Epi, pi devan ou pral jwenn ke ta sanble bandi apèn tire yon chofè wotasyon 1 ki rele Lesly nan Kanaran. Bandi yo kanpe misye, li pa kanpe. Yo tire l, machin nan chavire, plizyè lòt moun ta mouri e blese. Donk, se konsa enfòmasyon an li menm li tonbe. Epi, moun sa a pral voye pi bon enfòmasyon an, pi klè tou, moun ak zam yo pa rive idantifye tire sou youn nan gwo bis wotasyon. Chofè a ki li menm asire lyezon Ench Pòtoprens, li pran bal, li mouri sou plas. Machin nan chavire nan yon kanal, gen lòt moun ki te nan machin nan ki blese. Nan moman an, rès moun yo te al refijye nan yon kay yon bon samariten nan zòn nan. Aksyon sa pase nan entèval 6 è 30, 7 è avan w pran stasyon Ench. Bon repo! Bagay yo vrèman rèd. Se konsa bagay yo ye. Donk, men sa k pase, bandi a lapolis ap pete bal o nivo de Bon Repo. M pa konnen machin ki fè Plato Santral yo paske tout machin Senmak, anpil gwo machin k ap fè lyezon Senmak, Pòtoprens, menm trelè tou, se pa Plato Santral yo pase. Lapolis, m ka di bandi yo tou wi, paske gen bandi ki konn ap bay sekirite. Ban m yon kout je nan zòn nan. Veye anba mòn kabrit. Jere kwadèboukè paske m ta kapab di se sèl kote ki gen pasaj. Paske kote bal ap tire, m pa bay pèsòn konsèy pou kapab pase la. Bagay la vrèman myèl o nivo de Kanaran. Jiska prezan gen moun k ap rele m, k ap di m ke yo anba kabann. Yo pa konn kisa pou yo fè. Se o fen ane a mesye gade kòman sa pase pou moun Kanaran, pou moun Bon Repo. Sa w tande a la tout moun sou presyon, pa gen sòti. M gen yon zanmi m ki Kanaran, avan yè m ap gade stati l. Yon demwazèl, imajine w jan fanm renmen sòti. M ap gade li fè yon ti videyo, li di w li pye atè, epi li pa sòti paske kote li a si w sòti kote w ta ale a, ou ka tou ret la. Se just rete la pa antre. Li di li menm li aksepte vi a jan l ye a e se pa t yon moun ki te konn konsa non papa. Pase. Moun sa, le 24, sa yo malgre tout bagay papa, li byen lwen wi. Men jounen jodi a, li klwatre lakay li nan Kanaran. Se konsa lavi ye. Aksepte tout sa k vini epi viv avè l. Mwen, m kanpe an bon sòlda. M reziye mwen. Ou pa wè m veye la, m oblije fè yon kout tèt nan Leyogàn. Ou konprann? M ale m al fè yon pran ti benyen la, m al jwenn de twa zanmi nan Leyogàn. N al pase nan kèk gildiv la. Nou genlè konprann se manti m ap ba nou. Mwen m Leyogàn la mwen menm. M oblije poze m. Ou konprann? Paske m pa ka al Pòtoprens. M pa ka kale kò m nan Pòtoprens. Pòtoprens la m wè la, an bon nèg al kale kò w ladan l? Non! Leyogàn, tèt dwat, poze. Antouka lapolis silvouplè, on fiksasyon o nivo de Mòn Kabrit jiska Kwadèboukè, fiksasyon Mòn Kabrit jiska Kanaran. Paske fen ane a tou mesye. Fòk omwen nou ta bay yon ti chans wi. Gade Matisan bay chans. E pa paske atè a bon non nan Matisan. Men bandi yo pa tire ankò. Ebyen mesye poukisa nou menm nou pa ka bay yon chans tou? Izo rele Jeff, pale a Jeff. Fè nèg yo antre, bay yon chans. Si n pa t gentan brase nan mwa novanm, nan kòmansman desanm, se pa nan moman sa a pou n al brase. Sa se bras ti pèp la. Kite pèp la fè ti bras li tou. Kite l vann de twa grenn bagay ke l genyen. M rele nou ankò, Izo, rele nèg yo nan Kanaran. Vitelòm, bay yon ti pasaj nan Taba. Nan Kwadèboukè, nan wout frè. Lanmò 100 jou, bay yon ti pasaj nan Kwadèboukè. Moun yo va di nou mèsi mesye. Hein? Kòmsi nou pa chome menm nou menm mesye. Fò n fon chome tou. Pli ta m pral moute. M pral fon emisyon pou nou wè. Ou wè m nan dènye anons m fè la. M pa fè apèl a polisye. Gen twòp bon moun nan lapolis mesye. Pou lapolis la vin yon enstitisyon vasalize konsa. Nou pa gen dwa antre nan lojik sa. Gon polisye k mouri daprè rapò rnddh. Se paske polisye a pat jwenn plas non nan cha, nan ti magali, nan ti blòdè. Paske l pat jwenn plas. Paske gen trafik ki ap fèt sou wout la. Lontan se te bandi ki te konn pèmèt machin pase. Lè se te bandi an l te pi bon. Nou konn poukisa? Paske lè se bandi k ap fè machin pase, bandi p ap tire sou machin nan ankò. Men se lè lapolis k ap fè machin sa pase. A nenpòt ki moman lòbèy ka pete. Kounye a se brenn pou nou mete pou nou rezoud pwoblèm nan. Nou pa ka nou menm polisye, nou pral nan fè machin pase pou lajan. Li pa bon. Li pa bon. Antouka, mèsi la fami, kòm toujou, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit à la prochaine. Donk, sa ki esansyèl se.